Salut tout fanatik nou yo, yon spesyal big up pou ou menm kap vizite chanèl la pou la premyè fwa. Nou se Yi12. Yi12 ke nou surnome lakay atis yo pou enfòme w de tout sa kap pase nan etchenmay la. Jodi a nou vin fè yon analiz de nouvo video Wendyy ki soti a. Nou kapab remake gen anpil bagay ke nou pa rive konprann ladanl e nou pral relve kèk bagay ke anpil moun pat prete atansyon ansanm avèk yo. Donk nap pran yo etap pa etap, nap eksplike yo, epi nap analize kèk pawòl ke l di nan mizik la. Donk map kite w abòne avèk chanèl la tout fwa ke ou poko fè sa, aktive ti klòch la pou ke ou pa rate anyen nan sa ke nap poste sou chanèl la. Si w se yon bon chinwa, si w se fanatik Wendyy kap sipòte l depi 2010, aprè ou fin gade videyo sa, bay tèt ou yon misyon, moute sou YouTube kounya, tape Wendyy King epi pran videyo a pataje l avèk tout zanmi w. Gen anpil chinwa kap di donk mwen wè videyo Wendyy a mwen renmen l men yo pa pataje l pou nou atenn rèv ke nou bezwen an se fè yon milyon view nan 24 è de tan. Donk nou pral analize kèk bagay ke nou te wè nan videyo a ke nou pat prete atansyon ansanm avèk yo. An premyeman, nap wè Wendyy te mete yon dat nan fen videyo a. Men gen anpil moun ki pa prete atansyon avè l ki tyen aske se menm dat ke l te ban nou deja. Non. Vrè chinwa yo ap konprann sa. Se yon lòt randevou nou genyen medam e mesye pou le 3. Ebyen 3 mas kap vini la nou pral pran ti chèz ba nou, rete tann. Nou konnen bagay la se prensip li ye, depi yo anonse nou lap lage. Se menm lè a toujou a 3 zè 3 minit 3 segond. Ebyen nan mwa ki pral vini la ki se mwa de mas, nap tann nouvo pwojè Wendyy a. Nou poko konnen èske se te yon videyo ou di mwens se yon lòt pwojè ke li genyen. Men sèlman nou konnen chinwa yo ap poze tann li paske etchenmay la pa pou lòt moun ane a ke Wendyy. Dezyèm bagay ke nou kapab remake, Wendyy gen yon gwoup pèsonaj ansanm avèk li nou pa kapab idantifye depi nan live lan. Nou pa ka wè vrè vizaj moun sa yo, èske se yon nouvo team Wendyy genyen? Èske se moun ki te an background nan TMG yo kounye a kap parèt nan videyo yo. Nou konnen TMG gen 2 pèsonaj ladanl ke tout moun konnen ki se Mackendy avèk CJ, men nou kapab remake se pa CJ ki choute videyo sa. Epi lòt remak ke n ka fè, videyo sa choute Dubaï. Ebyen, èske CJ pat gen posiblite pou l te rantre Dubaï? Nou pa konnen. Èske Mackendy, yonn nan pi ansyen kolòn Wendyy, pa nan videyo sa. Men etan done ke tout moun se an chinwa yo kanpe, donk nou pa kapab idantifye kiyès ki fè pati videyo a. Ok, se dezyèm bagay ke nou te kapab remake nan videyo a. Ebyen, twazyèm bagay n ap rantre touswit pou nou remake nan videyo a, se nan fen videyo a, n ap wè yon nouvo logo. Ebyen, nouvo logo sa ki se LVAR, kèlkeswa nan lang ke ou ta li l. Anba li make sezon 1. Donk, kisa sa vle di pou nou? Wendyy se yon atis depi lè l fenk ap antre nan biznis lan ki toujou parèt diferan. Afè l yo toujou diferan. Donk, ou pral wè aprè tout atis pral kreye mwayen pou yo vin avèk sezon yo. Donk sezon 1 an kisa sa sinifye pou nou? Èske se pa gwoup l ap lage mizik yo ou di mwens videyo yo? Èske pwodiksyon sa se yon lòt bagay ke l pral fè ansanm avèk Wendyy si nou kapab di alò logo a reprezante yon pwodiksyon? Donk nou pa vrèman konnen an reyalite kisa sa vle di sezon 1, m panse ke ap gen sezon 2, si l nimewote pral gen sezon 3. Donk nou pa konnen kòman Wendyy ap deside jere fanatik li yo. Men sèl sa nou konnen nou menm chinwa, kèlkeswa jan l vini an, n ap pran l e kèlkeswa jan l ye a li bon. Depi se chinwa ou ye kèlkeswa jan l ye a li bon. Ebyen se twazyèm remak ke nou menm nou te fè pou videyo a. Donk touswit nou pral analize kèk pawòl pou ke nou kapab chèche ti eklèsisman sou yo. Men byen antandi n ap kite yon kesyon nan fen videyo a epi n ap pote nòmalman ti sa ke nou santi ki se yon pwoblèm nan pou fanatik yo diskite pou n di kisa nou panse de li, èske nou menm nou pa t fè remak sa tou. Kan menm nou antre nan pati ki pi pike a, donk nou kapab remake Wendyy li menm pran plas ke pèp la mete l la. Depi Wendyy vini, l te toujou di l se yon king, men pa t janm gen moun ki te vle konfime sa, pa t janm gen moun ki te dakò. Men nou kapab wè nan dènye tan sa yo la, donk tout moun nèt an jeneral asèpte Wendyy se king rap kreyòl la. E li menm li mete l nan plas ke l dwe ye a. N ap gade nan videyo a. kouwòn li sou tèt li, n ap gade kote l chita, nòmalman, e se toutafè yon wa. Donk, mete respè devan non mesye sa, li se King rap kreyòl la. Donk, n ap antre nan pati ki pi pike a. M fò ADN nan refèt paske tout pitit sanble avè m. Pa gen deba sou sa. Depi aprè Wendyy vini nan endistri a, nou kapab remake tout rapè k ap vini aprè, menm si yo pa tipikman Wendyy, men kanmenm yo gen yon ti kras nan Wendyy. Bon, rapè yo menm konn pa pè di sa. Nou t ap gade Mechans-T nan yon entèvyou ki te di anpil rapè, menm li menm dèfwa, li kopye Wendyy. Sa se klè, majorite atis ki vini aprè Wendyy yo, w ap jwenn yon ti kras Wendyy nan yo. M panse sa eksplike tèt li. Lòt ideyoloji ki kache dèyè pawòl sa, èske pitit yo twonpe yo de papa? Èske pitit yo pa pitit papa yo vre? Donk, fò ADN lan refèt paske tout pitit sanble avè m. Èske n kapab konsidere Wendyy kòm papa nouvo jenerasyon an? Èske n remake vrèman gen atis ki sanble avèk Wendyy nan fason ke yo drop nan nouvo jenerasyon an? Donk, sa rete a nou menm pou nou idantifye de kiyès Wendyy ap pale. Tèlman m enfliyanse rapè w renmen an m fè l tounen makak. Nou te kapab remake, sa fè anpil tan, majorite rapè pa kanpe anfas Wendyy. Paske piblik la deja pou Wendyy, depi w mal pale, chinwa yo ap fini ansanm avè w sou entènèt la. Ebyen, sa te koz majorite atis t ap chèche atansyon, kèlkeswa atis ke l ye a, yo toujou pale byen de Wendyy yon fason pou piblik la pa lapide yo. Men nou gen pou n idantifye nan atis sa yo kiyès nan yo ki tounen makak nan enfliyanse Wendyy. Alò Bimix te poze kesyon sa, a kiyès l ap pale? Ki rapè li ye? Donk nou gen pou n idantifye sa nan kòmantè yo. Yo te panse yo fè m mal, poutan m s on moniman t pa t an sekirite, Bondye fè chanje mize. M pa konn pou tout moun, men pawòl sa pou mwen se youn nan pi bèl verse ki genyen sou mizik la. Nan kèlkeswa sitiyasyon ke ou ta ye, ou kapab pran l, ou fè l tounen yon opòtinite. Wi Wendyy te gen anpil fanatik. Wi anpil moun te renmen Wendyy. Men kantite moun ki ap poste Wendyy, anplè ke Wendyy vin genyen kounya, li pat genyen l oparavan. Nou ka jije sa klè, li pat genyen l oparavan. Gen moun ki pat pran tan yo pou yo te pale de Wendyy. Atis la enpoze l, li mete l nan kondisyon, malgre li sibi, malgre li sibi, li mete l nan kondisyon, li fè plis moun atire de li menm. Sa se klè. Se sèl atis ki jwenn chans jere atis li nan nivo sa. Jan Carel te di l la, se pa yon bagay ki fasil pou yon atis fè silans. Sa pa fasil ditou, ditou, ditou. Ebyen, Wendyy vin nan yon meyè pozisyon e pa gen atis nan biznis lan ki pral soti yon mizik, ou di mwens ki fè silans, ki kapab fè tout pale sa de li. Ann bay Wendyy respè sa. Donk pawòl sa, se yonn nan pawòl ki plis motivan. Ki plis motivan sou mizik la. Se nouvo King. Non, pa gen dwa panse konsa. King nan toujou egziste. Ebyen, Wendyy montre li pap bay legen, li toujou egziste e pa gen moun ki kapab pran plas sa nan men li tout tan li rete an vi toujou. E piblik la afime sa, nou kapab wè kantite love Wendyy jwenn sou entènèt la, kèlkeswa kote l ye a, pa gen atis ki nan nivo l an tèm de fanatik. Sa li klè pa gen atis ki nan nivo li. Ebyen Wendyy li menm li pa desann kouwòn lan li rete sou tèt li. Ou mèt raze tout pwal lyon an li pap janm tounen chen. Ebyen Wendyy li menm montre ke li pa desann nivo a e li pap janm desann non eta petèt moun pat swete de li menm. Ebyen nòmalman sa se ansanm de analiz ke nou menm nou te fè de manyè pozitif sou videyo a. Men nou te di nap kitew avèk yon kesyon e kesyon sa wap reponn li nan espas kòmantè lan epi pou di kisa ke ou panse. Nou seleksyone kèk pwopo sou mizik lan, alò nou kapab di ki adrese a yon moun ou a yon gwoup de moun. Men nou konnen sa se konpòtman Wendyy, li toujou di jan de pawòl sa yo nan mizik san ke n pa ka idantifye a kiyès vrèman lap pale. Donk kesyon m ta renmen poze nou, èske omwen nou ka idantifye yon atis ke gen kèk pawòl ke n kapab refere a li menm spesyalman? Donk se kesyon sa ke ou pral reponn nan espas kòmantè yo. Lè ou fini, pa bliye ekri nan ke chak kòmantè yo longue vie au roi. Abòne ak chanèl la, bay videyo yon like, nou ap tounen yon lòt fwa ankò.